Hello hello, m espere ou menm k ap gade ti videyo sa ou anfòm e m ap di w byenvini nan chanèl la. Videyo jodi a se yon story time. M vin rakonte nou kòman yo mete mwen deyò nan yon lekòl. Anfèt se yon istwa ki vrèman kòmsi, kòman m ta ka di sa, ki vrèman make lavi m. Paske m se yon moun ki poze, so m toujou timoun modèl nan klas. Donk sa te yon chòk pou mwen lè yo di m m deyò lekòl la. Se pa goumen m te goumen, se pa vye nòt m te genyen. Okontrè m te youn nan meyè etidyan lekòl la. Ok. Brèf, m pral esplike nou poukisa yo mete m deyò a. Anfèt, se nan yon lekòl jounalis m te ye, m t ap etidye jounalis miltimedya. Epi, jan m di nou an, m te youn nan meyè elèv lekòl la. Tout pwofesè te apresye m, m te ase popilè lekòl la. E ki di ase popilè di gen jalouzi, gen twaze pasi pala, gen chichwi chichwi pasi pala. Donk se si tout moun ki nan lekòl la pa t zanmi m. Men brèf, se pa sa m te vin regle, sa m te vin regle a se swiv kou m epi sòti tèt mwen. Dikou, sa rete vrèman vre m ap fè chemen m nan lekòl la, m gen zanmi, m gen moun ki pa zanmi m. Epi, ok, epi s on bon jou, yo envite m nan yon emisyon, yon emisyon radyo. Epi, pou m pale de liv, kòm s on moun ki renmen li, m nan domèn literati, jan de bagay sa yo. Epi, yo envite m nan emisyon an pou m pale de liv. Vrèman vre, moun nan poze, animatè a mande m, kòm mwen nan yon lekòl jounalis, kòman literati ye anndan lekòl la? Mwen menm, ki pa t prepare a jan de kesyon sa yo, paske m pa konnen m ta pral vin pale de lekòl mwen, m ta pral pale de liv, sèt, men m pa konnen m ta pral vin pale de lekòl mwen. Donk, m pa gentan prepare anyen pou m di, donk, m oblije, epi avèk fran pale m genyen an, li difisil kòmsi pou m bay manti, kòmsi du tac au tac konsa. M pa kapab. Epi, vrèman vre, m oblije bay verite. M di, ok, se yon gwo lekòl jounalis, donk m alèz ladann tou sa. Men koze lekti, koze li, m pa twò wè yo twò akse sou sa, kòmsi yo li sèlman liv ki gen rapò avèk kou yo. Men, vrèman vre, pa t gen yon bibliyotèk piblik lekòl la. Te gen yon bibliyotèk, sèt, men l nan biwo direktè a. Donk, se bibliyotèk direktè a li. Li pa bibliyotèk lekòl la. Si w bezwen yon liv, ou pral mande direktè a prete l, ou pa pral nan bibliyotèk lekòl la pou w al dèyè yon liv. Donk, natirèlman, sa m di? M di ke lekòl la pa gen bibliyotèk. Ok? Lekòl la pa gen bibliyotèk e ke si w bezwen yon liv, se ou menm ki pou achte l, sof si se liv lekòl la, bagay sa yo. Men, kòmsi pou timoun yo li. Epi timoun yo te konn fè, te gen yon aktivite lekòl la chak vandredi aprè midi pou pratik ekspresyon oral, jan de bagay sa yo. Yo fè yon ti bagay rekreyatif jis pou n pran plezi nou, bagay sa yo. Men nou te konn envite kòmsi atis ladan l, animatè, prezantatè. Nou te konn envite yo ladan l. Epi vwala ke yon lè mwen nan komite òganizatè, epi m pwopoze pou yo envite yon ekriven. M di ok, m gen aksè a ekriven an, donk m ka mande l vini, oubyen m ka fè yon moun mande l vini, sa p ap pwoblèm, l ap vini. Nou p ap bezwen ba l kòb, jan de bagay sa yo. Ok, yo di m o non, yo p ap envite ekriven, bagay sa yo. Se yon rapè, wi, yo te pran nan plas li. Epi m pa sonje ki rapè. Epi yo envite yon rapè nan plas li. Sa pa t fè m byen ditou. Paske m pa wè, dayè rapè a se pa yon gwo rapè pase sa. Ok, se pa yon moun ki gen lyrics oubyen ki ka vin ba, oh. Ok, se yon moun ki konn fè bri. M p ap di ki rapè pou yo pa vin manje m la. Men se si ke li pa t vo le kou pa rapò a ekriven an m te vle envite a. Donk sa pa t fè m byen ditou, ditou. Epi lè jounalis lan poze m kesyon sa, lè animatè lan poze m kesyon an, m vin reflechi avèk istwa sa, sa vin monte nan tèt mwen. M pa di sa non, m pa di sa. Men m jis di moun yo prefere rapè a ekriven. Donk m pa pral fòse yo, m pa pral enpoze m depi fè pil deba avè yo, brèf, m te ba yo vag. Epi jan m di an, m di animatè lan, pa gen bibliyotèk lekòl la. Timoun yo plis enterese avèk rap ke literati, jan de bagay sa yo. Ok, sa rete. Mwen, apre sa, m vini. pa t gen moun lekòl la ki te konnen m ta pral, wi, te gen apeprè 2 ou 3 etidyan ki te konnen m ta pral nan emisyon an. Ok, paske m pa t mache di m pral nan emisyon, brèf, nou konprann. Lè m rive lekòl la, m pa t konn al lekòl la chak jou. Donk se te 3 fwa pa semèn, si m sonje byen, 2 ou 3 fwa pa semèn. Epi, lè m rive lekòl la, hey, nou konn wè nan televizyon, kòmsi lè yon etidyan ap rantre nan yon lekòl epi tout je brake sou li. M pa swete ankenn moun viv moman sa. M pa swete ankenn moun viv moman sa. Sitou si yo t ap gade w. Yo t ap gade w tankou se Beyoncé k ap vini. Alright! Ok? Men lè y ap gade w kòmsi y ap chichi chichi, y ap twaze w, y ap bagay. Oh my God, m pa swete ankenn moun viv sa. Paske mwen menm m viv sa. E m di w, si m te jwenn yon tou pou m rantre menm kote a, m t ap rantre ladan l. Epi m parèt lekòl la, epi tout je brake sou mwen, tout moun ap gade m, epi sa w tande a, yon silans total. Epi w tande chichichichichichichi pasi pala, m di kèt. Sa k dwe pase la? Sa k pase? Èske yo di yon bagay sou mwen? Èske m pa konnen? M ap mande èske se kèk vye foto m ki tonbe nan men yo? M ap mande èske se kèk vye foto m? Kisa yo aprann sou mwen ki fè yo konsa? Bon, m pa poze kesyon, epi m jis rantre nan sal. M al swiv kou m, epi apre kou, direktè a di m, vini l pale m nan biwo a. E lè sa kè m pi sote, paske imajine w lè w ap rantre a, tout moun tonbe gade w, pèsonn pa di w bonjou, dayè ou di bonjou, pèsonn pa reponn. Ou di bonjou, ankenn moun pa reponn. Epi apre kou, pou direktè rele w nan biwo. Kè m kòmanse sote, m di, kèt sa m fè la? Men depi anvan sa, m vini pou m peye lekòl la, yo ban m yon bout pawòl, yo pa touche nan men m. Sa, li, m felisite yo, paske gen moun ki t ap just pran kòb la nan men m, epi apre sa, yo mete m deyò alèz. M vini pou m peye lekòl la, yo fè yon bann simagri, ban m yon bann bout pawòl, yo pa pran kòb la nan men m. Malgre sa, yo di m m ka al swiv kou, m ka al swiv kou pandan y ap regle bagay la, al swiv kou. Epi vrèman vre, apre kou a, lè m rive nan biwo direktè a, Mesye a tonbe di m pawòl, timoun. Mesye a tonbe, mesye a di m pawòl nan gou Jezi. Mesye a di m konsa, m bezwen detwi lekòl li, m bezwen detwi l, se voye yo voye l, l ap fè m pa janm anyen nan vi m, se espyon m ye, se moun ki voye m vin espiyone l, paske li fèk ouvè lekòl li. Lekòl la pa t gen anpil tan, lekòl la te apèn gen 2 ou 3 zan. Depi l fèt, se voye yo voye m vin espiyone l, se voye yo voye l vin detwi m, men l ap detwi m anvan, li sèmante l. On pastè, wi. E pa on pastè non, on pitit on pastè ki trè koni nan peyi a. M pa bezwen site non lekòl, m pa bezwen site non moun. Ok? Se on pitit on pastè ki trè koni nan peyi a. Epi, mesye a tonbe di m betiz, mesye a tonbe di m pawòl, mesye a tonbe di m pawòl. Mesye a fè menm inèdtan ap di m pawòl. Chak lè m vini pou m di yon mo, li fè m fèmen bouch mwen. Li entèwonp mwen, li fè m fèmen bouch mwen pou m pa. Men odebi lè l ap pale a, m vin konprann sa k pase a. Li vin di m konsa, o, w al nan, m envite w nan emisyon m. Li gen yon emisyon nan yon radyo. Li te envite m ladan l, m pa t janm ale. M pa janm konn tande emisyon an, m pa kache di sa. M pa janm konn tande emisyon an, donk m pa wè kòman m ta pral fè ale pou m pa menm konnen ki fòma emisyon an, m pa konn anyen de emisyon an, pou m ta al pale ladan l, bagay sa yo. Epi m pa janm ale, chak lè l envite m, m fè yon moun, m voye, m di pran yon lòt moun, m poko prè bagay sa yo. Epi m pa janm ale vre. Epi li repete m sa. Li di chak tan m envite w nan emisyon m ou pa janm vini, epi w annik al nan yon lòt emisyon, ou tonbe pale lekòl mwen mal, ou tonbe sal imaj lekòl mwen, bagay sa yo. Se voye yo voye w detwi m, m ap detwi w anvan, m ap fè w pa janm anyen nan vi w. Oulala, misye fè inèdtan ap di m pawòl. Odebi, jan m di nou an, m vini pou m ekskize m, m vin konprann sa k pase a. M vin konprann vrèman vre m te gen tò e ke m pa t sipoze pale de lekòl moun yo konsa. Ok? Paske mesye a te gen dwa rele m nan leta pou difamasyon. M vin konsyan de sa, epi m vini pou m di ekskize. Oh, mesye a pa kite m pale. Mesye a tèlman m di m pawòl, gon kote m rive m vin nève. M di mesye a, ok, w ap di m di tout bagay sa yo. Kòmsi se manti m te fè. Mezanmi! Mezanmi, pito m pa t janm te di sa, timoun. Pito m pa t janm te di sa, m te fèmen bouch mwen, m pran pawòl, m pran douch la, m pran douch fwad la, epi m vire do m m ale. Mesye a di, oh, sa vle di ou kanpe dèyè sa w di a, sa vle di se voye yo voye w vre. Mesye a fèt kare di m pawòl, fèt kare di m pawòl. Epi vrèman vre li di m fin avè w wi, ou mèt ale. Ok, mwen m panse lè l di l fin avè m nan. M panse se pale l fin pale nan zòrèy mwen. M pran ti valiz mwen. M prèske kriye. Ou mèt pike m ou p ap jwenn yon gout san. M prèske kriye. Epi vrèman vre, m pran ti valiz mwen, m sòti, m te gen yon dezyèm kou, m ale pou m swiv dezyèm kou lan. Men m nan sal la, se pa mwen ki nan sal la. Se pa mwen ki nan sal la. Epi, oh, sa vin rete m vin swiv kou. Kòmsi m vin tankou yon zonbi lekòl la. Depi m parèt lekòl la, tèt mwen bese, kòmsi ankenn moun vin pa pale avè m, paske yo pa vle pran pati, kòmsi montre direktè a yo zanmi m, epi yo kont li. Bon, tout moun pran bò direktè a pou yo, epi mwen menm, m pou kò m. Ok, so m vin pa gen zanmi lekòl la. Epi kounye a abitid mwen se just vini, swiv kou, epi kouri al lakay mwen. Pa di ankenn moun bonjou, pa di ankenn moun orevwa. M vin tankou yon endijan lekòl la. Bon endijan. Imajine w yon kote ou pa gen ankenn entèraksyon, ou vini jan w vini an, se konsa w ale. Menm pwofesè nan sal la p ap poze w kesyon ankò, yo p ap mete w kanpe pou poze w kesyon. Jan de bagay sa yo, ou leve men w, yo pa okipe w. Brèf, m vin tankou yon bon endijan lekòl la. Epi, kòmsi yo fè yon jan pou se mwen menm ki kite lekòl la pou kont mwen. Kòmsi pou yo pa di m sòti, jan de bagay sa yo. Pou se mwen menm ki just rete, ki pa vin lekòl la. Men, kòmsi m pa t vle kite lekòl la. Paske m te bezwen fini cursus lan, epi pou m fini avèk sa. Epi, lè yo wè m p ap kite lekòl la vre, lè sa yo mete m deyò a. Men, anvan sa, m vin aprann direktè a pa t menm tande emisyon an m te patisipe ladann nan. Non, li pa t tande l. Se yon lòt etidyan ki tande l. Etidyan, kòmsi li te etidyan e an menm tan li t ap travay nan administrasyon lekòl la. Se li ki tande emisyon an, epi pa jalouzi, li ale rakonte direktè a men sa m te di. Donk, natirèlman, li mete sèl ak piman. Sa k fè m di pa jalouzi, se paske m vin aprann ke se yon estimilasyon yo t ap fè nan kou ekspresyon oral la ak direktè a ankò, ki t ap fè yon estimilasyon kòmsi yon entèvyou pou djòb. Epi, kòmsi ou prepare tout entèvyou a nòmalman, ou voye CV w, tout bagay sa yo. Epi mwen menm vre m prepare CV m, men ou ka chwazi nenpòt metye ou vle, kòmsi se pa yon bagay ki vrèman nan domèn ou. Ou ka chwazi nenpòt metye ou vle, epi ou fè rechèch sou li, ou wè ki kalifikasyon yo bezwen, jan de bagay sa yo. Vrèman vre, m bay yon devwa nikèl, m pa kache di sa. M bay yon devwa pwòp. Epi lè m vin nan entèvyou, m vin nan entèvyou pou òganizatris devenman. Ok? Epi m chita devan direktè a. Ayayay, mwen timoun. M depoze. M depoze. Kou kou a fini, direktè a di m, ou se òganizatris devenman vre? Non. Ou si? Non. Ou pa gen moun nan fanmi w ki fè sa? Non. Ou pa gen zanmi w ki fè sa? Non. Vrèman, li di ou mèt al fè sa wi, paske ou bon nan bagay la. Ou konn tèm teknik yo, ou konn tout bagay yo. Sèlman papye a ou manke bagay sa yo. M santi m fyè, timoun, m anlè lè sa. Men tout sa se te anvan. Anvan, anvan wi. Epi timoun nan klas yo, lòt etidyan yo, fò m di nou ke demwazèl ki te etidyan e ki t ap travay nan administrasyon an, se zanmi m li te ye. Epi menm etidyan nan klas yo ki t ap swiv kou a ansanm avè m nan, yo al rakonte l, men kòman kou a pase, men sa k te pase, men sa direktè a di m. E vwala ke se apeprè djòb sa li genyen lekòl la, kòmsi òganize evènman lekòl la. Egzanp, moman rekreyatif chak vandredi aprè midi yo, se li, se sou kont li pou l òganize, pou l fè komite, jan de bagay sa yo. Ok, donk li te responsab pou l òganize evènman. Yo pa t rele l konsa non, men se menm bagay la, pou l te òganize evènman anndan lekòl la. So, nou wè sa k pase a, li vin kòmsi panse se yon mwayen m ap itilize pou m pran djòb li nan men l. Paske se ak direktè a m gen kou an, e se egzakteman djòb li a m chwazi vin kòmsi mande nan similasyon an. Men vwala ke djòb li a pa gen menm non ansanm avèk sa m vin mande a. E m pa vrèman konnen tout sa yo, kòmsi m pa t vrèman konn djòb li an, ki sa l te ye. Donk, m vin pale. Depi lè sa li kenbe m lènmi, kòmsi se djòb li m bezwen pran, bagay sa yo. Brèf, se aprè m konnen se li menm ki tande emisyon an, ki te tande emisyon an, epi ki al di direktè a, men sa m di nan yon emisyon. So, li pa, kòmsi li pa di egzakteman sa m te di yo non, donk li mete sèl avèk piman li. Ok, m pa konnen sa l di direktè a. Men se si ke sa l di direktè a fè grif direktè a sot deyò. Epi kiyès li vin grafonyen avè l, souple? Mwen menm. Epi lè m vin konnen sa, donk tout bagay sa yo, kòmsi yo aji sou mwen anpil. Ok, paske m vin nan klas la, m vin pa ka reyaji avèk lòt timoun yo, m pa ka reyaji avèk pwofesè, se sèlman vin swiv kou, fè egzamen, vire do m, bagay sa yo. Epi, m fin fè yon premye nivo. Donk, yo pa t, lekòl sa yo pa t travay pa sesyon, se pa nivo yo travay. Donk, nan nivo m te ye a, m fini, m konpoze, nòt mwen pa sòti. Lè m al mande sa k pase, paske fò m gen nòt mwen pou m ale nan lòt nivo a, bagay sa yo. Epi lè m al nan administrasyon, se si ke yo mete m chita, yo sèvi pil moun anvan m. Donk, se tout sa yo se mwayen y ap fè kòmsi pou m just kite lekòl la pou kont mwen. Epi yo mete m chita, sèvi pil moun anvan m, kòmsi yo pa okipe m. E mwen menm ki gentan kòmsi santi m s on bèt nwa lekòl la, m pa vle fè skandal anplis, m pa vle atire rega sou mwen anplis. Donk, m te yon ti jan vin fèmen anpil. Epi m chita vre, m tann, m prèske kriye paske m nève, m tris an menm tan. Epi, m chita m tann. E aprè sa, lè yo rele m, yo vin di m konsa ke pwofesè yo pa remèt nòt mwen yo, paske il semblerait que dènye nivo a m pa t peye. Nou sonje m t ap di nou m te pote kòb la vini, yo di m yo poko ka pran l nan men m, y ap regle sa, m mèt al swiv kou bagay sa yo. Epi nan nivo pwochen an pou m, m di ok, pa gen pwoblèm, m ap tou peye 2 nivo yo an menm tan, pou yo ka ban m nòt mwen pou m ka pase nan lòt nivo yo. Bagay sa yo, yo di m o non, m pa bezwen peye l, bagay sa yo. M di sa k fè sa, li di paske yo pa konsidere m lekòl la ankò, bagay sa yo, direktè a te pale avè m, yo te panse m pa t ap vini ankò, yo wè m toujou vini. Donk, pou m di nou byen, moun nan ap mete w deyò lekòl la, li pa ka kanpe pou l di w se deyò l ap mete w lekòl la, li kanpe l di w yon bann betiz ki pa gen anyen pou wè avèk lekòl la. Ok? Paske mesye a di m li sèmante m, li sèmante sou vi l. Timoun, se pa pawòl m ap fè non. Li sèmante sou vi l l ap detwi m mwen menm. L ap fè m pa janm anyen nan vi m. Ok? Yon moun k ap pran pòz coach motivasyon l, pitit pastè, gwo pastè li ye an menm tan, k ap pran pòz ankouraje jèn, fè makak. Ipokrit pa gen pase yo. Epi se lè sa y ap di m, yo pa konsidere m lekòl la, se sa k fè pwofesè yo pa korije egzamen m yo, se sa k fè yo pa janm adrese m nan kou yo, bagay sa yo, yo pa konsidere m lekòl la, e ke m pa bezwen vini ankò, paske depi lè direktè a te pale avè m nan son fason pou l te di m, pa vin lekòl la ankò, bagay sa yo. Timoun. Lè yo di m bagay sa, m te prè pou m te viv, pou m te fin fè tout rès nivo yo, kòmsi jan yo t ap trete m nan. Pa pale avè m, pa poze m kesyon, pa reponn bonjou m, pa reponn orevwa m, anyen. Just fè, konsidere m tankou yon zonbi lekòl la, epi pou m pase tout nivo m yo, pou yo ban m papye m pou m ale. But non, moun yo di m m mèt ale. M pa lekòl la ankò, paske sa fè plis ke yon mwa edmi depi yo pa konsidere m lekòl la ankò. E ke m mèt ale. Donk, vwala, se konsa m retwouve m deyò lekòl la. Donk, se pa goumen m te goumen, ni move nòt m te genyen, ni yon bagay, bon, m pa ka di se pa yon bagay mal, li pa t mal pou mwen, men pou moun ki te konsène yo, li te mal. Bagay sa yo, men, jan m di nou an, m pa t bay manti. Ok, se vre ke m pa t sipoze al pale de lekòl moun yo san konsa, epi pou m al di se lekòl la pa gen bibliyotèk, ok. M pa t sipoze fè sa. M pa ka pral pale lekòl moun yo mal an piblik. M te sipoze di m pa konnen, menm si m pa t vle bay manti, m te sipoze kòmsi on jan elide kesyon an oubyen reponn li yon lòt jan, pase sou kote. Men kòmsi di verite a, se pa ke m regrèt ke m bay verite. Se jis ke m pa t vle kòmsi pou sa pran tout anplè sa, pou kòmsi pou bagay la rive jiske la, jiskaske yo mete m deyò lekòl la. Si m te panse sa t ap fini konsa, se sur ke kòmsi m t ap just elide kesyon an, oubyen m pase sou kote, oubyen m reponn yon lòt kesyon, kòmsi kesyon yo poze m nan e pa li m reponn. Brèf, m pa t sipoze kòmsi al nan pale lekòl moun yo. Men, moun yo te sipoze, lè sa fin fèt la, si n ap mete m deyò lekòl la, just di nou mete m deyò lekòl la, men fè m kòmsi viv tout move eksperyans sa, kòmsi fè moun ap gade m sou kote, y ap twaze m, m pale avè yo, m pa reponn, fè on mwa edmi prèske ap viv tout vye bagay sa yo, li pa bon. So, se tout sa m te pote pou nou nan videyo a. Si nou te enjoy li, pa bliye ba li yon like. E espas kòmantè lan se pou ou li ye. Donk, di tout sa w vle sou li. Sèlman, rete poli. Right? Poli. Ok, so sur ce, m ap di nou bye bye. À la prochaine pou yon lòt ti videyo.